Dimanch 18 me, Alabanza Production ap prezante nou yon nouvo fim ayisyen. Tout sa m fè pou w vin ap derespekte m la. Depi pitit la fini se pwoblèm l ap bay wi. Se nouvèl mwen aprann tande. M ap rive kanmenm e lè m fin rive nou menm, m p ap okipe nou menm. Bon bèl machin, bèl kay, menm bèl fanm m ap ba w. Gras enkonparab. Davilus m konnen an pa tap janm chante yon mizik si se pa yon mizik legliz, si se pa yon mizik pou Bondye. Mache chache lanmou. Men poukisa lap chante lòt mizik koulye a? Fim sa se istwa yon jèn ti gason ki rantre sot Ayiti. Foli pa l se pou l gen lajan a nenpòt ki pri. Èske w wè l? Alabanza Production, tout atis e tout aktè ki patisipe nan fim sa, envite w vin ba yo sipò dimanch 18 me nan Grace Fellowship Church, 8350 Okeechobee Boulevard.